fè pati de devwa e edikasyon la pandan ke pitit ou piti. Men m te di m ap pale avè l, paske kouzin mwen te di se yon mwa li vin fè. Mwen te di m ap pale avè l piske mwa a rive, pou m wè si l ka ale. Ki bagay? Antouka, se granmèt mwen epi nou prale, ok? M vin la a pou m fè de twa jou. Pandan de twa jou m ap fè a. Ok, m pral gade se zye m k ap ban mwen. Se pa lèlèn non, manmi. Zye m k ap ban mwen si se pa lèlèn. Ah, manmi, ann ale, manmi. Poukisa la ou oblije desann machin nan la? E tan k ap pase wi, manmi. Zye m k ap ban mwen si se pa lèlèn. Sa se pa Lèlèn? Oh, bonswa, manmi. Lèlèn. Wi. Kon sa nou te pale a? M pa fout menm. E Ederson ki te mete m deyò. Ederson ki te mete w deyò? Wi, li ki te mete m deyò. Epi Ederson di se pa li menm ki mete w deyò? Li mete m deyò. E verite a devwale jodi a. M tèlman sezi m pa ka kanpe non. M pa ka kanpe non Lèlèn. Ok. Ou anfòm? M pa pi mal non, m pa pi mal. Semèn dènyè yo, m pa t twò byen. M te gen rim, m te gen fyèv. Sa k pase? E ke bagay sa yo tou, ban m pwoblèm tou. Paske nou te pale. M pa konnen paske m pa janm fè jan li ye l te ye a, paske lè l te mete m deyò a, fènwa te pran m. Se yon mesye m te kwaze, li ban m yon ti kote pou m dòmi. Malgre sa, li ban m kote a, m pa twò fin alèz. Kote w ye a la, se la a moun nan ba w fè ladesant lan? Wi, men nan lari prèske m fè tout tan m, paske dòmi an sèlman m dòmi. Kote w wè m chita la, m chita chak jou. Men omwen, ou te konn nimewo telefòn mwen, ou te kapab rele m. M te pèdi nimewo a, epi tou m t ap pè rele paske m pa t vle se Ederson ki pran nimewo a. Ok, poukisa ou pa t fè Bonita ba w nimewo m, ou pa t bezwen? M pa janm wè pyès moun mwen. Menm kouzin mwen, menm kouzin m pa janm wè. Mwen te sòti, ou konnen m te sòti, m te pwomèt ou yon telefòn, mwen vin a telefòn nan, mwen pote lòt bagay pou ou. Yo pa t di m ke yo mete w deyò. Ederson pa t di m sa, m mande pou ou, li di m ou fè yon sòti. Men vre epi m te nan lari m antre, li di m o rad mwen ap bay pinèz anndan epi l fout mwen deyò. M menm wont. On pakèt, m vin kwaze ak de ti mesye, yo menm bezwen vyole m menm. Nan apre sa, m vin kwaze avèk M pa konn sa pou m fè a Ederson ankò. Bay Ederson konsèy, tout sa m di Ederson. M pa konn sa pou m di a Ederson. Ederson vrèman twòp, twòp pou mwen. Ok, se nan lari an m ye la a, epi m ap di Ederson, ou kwè se pa Lèlèn? Ou pa t wè lè m te pase la a? M pa twò fin alèz menm non, men men sa pou nou. An lè konsa lè mwen. Manmi, lè a rive pou nou ale wi, manmi. Men lè a gentan dispase, manmi, ann ale. Ederson, m granmoun wi, m ap pale wi. Se sa m ta m di non. M ap pale, Ederson. Men ok, manmi, men pa bliye lè a. M gen kote m prale. M pa wè poukisa pale sa la, m pa wè poukisa pale sa la. Lèlèn. Ou pa gen yon nimewo la? Wi, m gen yon ti bwat wi, mesye a te prete m li, li di si m kwaze yon fanmi, m ka jwenn nimewo. Ok. Mete nimewo. Se la w rete, pa vre? Wi. Ok. Rele m. Manmi, ann ale. Ou tande? Wi. Mèsi anpil My Claudy paske w te konprann mwen, menm si bagay yo pa twò fin bon pou ou, men w eseye konprann mwen. Ou se sèl moun pandan m nan pwoblèm nan la ki resevwa m, menm si w pa lakay ou, ou mete m bò kote w. M apresye sa w fè anpil My Claudy. Kouz. M tande w. Ou se kouzin mwen. E ou pa ka vin nan kay mwen pou m repouse w. Nenpòt ki jan n ye, fò m asepte. Se kouzin mwen w ye pou m jere sa m ap jere a. Men kouz, gen yon bagay ke m pa janm di w. Kòm ou pale de sa avè m, jodi a m vle mete w alèz. Jounen jodi a, ou wè kouman w te vini. E malgre m pa gen kote pou m rete, ou wè kanmenm nou toujou manje, gen bagay ki toujou fèt. E ou konnen m p ap travay. Fòk m di w klè ke m gen yon patnè m, misye gen mwayen nan men l. E depi lè misye fin wè w la, se misye k ap bakòp mwen. Se misye k ap bakòp mwen, se misye ki tout mwen. Se misye di m konsa, e tout sa pou m fè pou li, pou l santi l byen, se genyen w. Kouz. Bon, mwen menm m pa gen lechwa, m oblije, si w toutfwa ou vle tounen kote w te ye a kouz, w ap retounen. Men si w vle rete, ou gon fason pou w jere bagay yo. Paske misye gen mwayen, e se sèl misye ki ka ede w soti nan sa w ye a. M gentan konnen ou pral di w pa dakò, men ou oblije dakò. Si w pa dakò mwen menm, m p ap gen mwayen nan men m tou. Alò, m byen kontan ou vin sou sa avè m. M pa konnen kisa w panse, èske ou vle m pou m montre w moun nan? Kisa ou vle m fè menm? Bon Mayko G, m pa ka di w pou montre moun nan paske m pa konn jan de moun li ye. M nan pwoblèm kounya Mayko G, konn ou di m yon moun ki wè m. Ebyen ou nan pwoblèm, se moun nan ki pou retire w nan pwoblèm nan. Mwen menm, mwen menm la ou wè k la ki k ap ba w ti mwayen pou fonksyone a, se li k ban mwen l wi. Men Mayko G, pa paske m nan pwoblèm nan pou m ap pran moun pou men m pa menm wè moun nan. Non men bon, m ap mennen w ale. Ok, m pran nimewo w lan, pou m rive m ap rele w, ok? Pa gen pwoblèm non, mèsi anpil. M ap rele w pou m fè swivi yo, ok? Se nan lari m ye, m p ap ka rete la. Se yon kote m prale la, m gen yon moun k ap tann mwen. Ebyen ok, Monica, mèsi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok? Wi. M ap rele w. Dakò, pwoteje w. Bon, ou menm pou m di pwoteje tèt ou. Pa gen pwoblèm non, mèsi. Dakò. M ap rele w, m ap fè swivi yo, ok? Wi, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Manmi, m pa wè poukisa pale anpil sa la non. Lè a rive sou nou pou nou ale la. Ederson, m konnen w te di se pa lèlèt. Ou pale avè m manmi? Ou te di m se pa lèlèt. E te li ki te chita la manmi? Se pa li menm, anfen. Ou wè sa m di w la kouzin? Alò, mwen m byen di w, si toutfwa w vle retounen kote w ye a, w ap retounen. Men si w vle rete, si w vle rete, pou misye jere w, pou l jere m, mwen menm, m prè pou m mennen w ale kot misye. Se yon bagay trè senp li ye. Men Mayko di m, ah Mayko di m paske m gen pwoblèm non, konn jan jèn gason alèkile ye Mayko di konn, ah Mayko di oh. Ebyen, non Mayko di, ebyen sa w ap fè, retounen lòt bò a. Al pran valiz la kote l te ye a ba ou l pou ale. Lòt bò a pa bon pou mwen. M pa wè sa m ta fè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Ou pa wè sa k ap bon pou ou, sa k ap bon pou ou a se li l ap fè. M ap annik pran valiz la, m ba ou l, epi tounen kote w te ye a. Se yon bagay ki trè senp li ye, paske mwen m pa ka fè anyen ankò. E ou konnen, misye ki te mete m cho. Misye di m, m gen lontan l ap ban m ti mwayen. Si toutfwa m pa dakò, sous la koupe. Ou oblije. Se Mayko di. Kouz, kouz, l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou. Asepte jwenn, asepte. Pito m retounen al pran dènye chans kay kouzin mwen ankò. Oh Mayko di, sa w di m la? Kiyès ki pral avè w? Kiyès ki pral avè w? Tounen lòt bò ankò? Men machè, men w sanwont anpil. Pou yon moun fin fè sa l fin fè w la la, ou tounen lòt bò ankò? Oh pito m pran malonèt ke sa w di m nan. Cheri, di m sa w ap fè. M pa nan pale anpil. Di m sa w ap fè. Ou dakò? Ou dakò? Ou pa dakò? Bagay la fin di m dakò Mayko di m ap panse mwen. Kisa w panse a? Se Oh. Jodi a la misye di m pou mennen w ale wi. M ap panse tout pita m ka panse Mayko di pou mwen si l ap bon m oubyen si l pap bon mwen. W ap panse? Tèt ou kase, panse non. Mwen menm, sèl sa m ka di w, mwen menm si w pa dakò, Si w pa dakò, mwen m pa gen anyen m ka fè pou ou. Ou pa dakò, m pa gen anyen m ka fè pou ou. Cheri, pale avè m pou m konn sa. M ap rele misye la pou m di misye ki kote l ye. Cheri, di m kisa pou m fè. M pa gen panse ankò nan bagay yo la. Ban m di w, gen ti, so, ban m di w, se paske w se yon bèl timoun wi. Gen moun ki gen chans sa pa ka jwenn li non. Pou nou jwenn yon moun k ap retire w atè a, k ap retire w nan sa w ye a la pou w pa dakò. Ok Mayko di men se pa yon bagay m fè ak. Ah enben antouka pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm Rose. Pa gen pwoblèm Rose ou mèt ale, ou mèt ale wi. Mwen menm m ap rete la, m ap rele patnè m, m ap fè negosye a misye. Kilè w ap rantre la? M ap rantre toutalè. Ok Mayko di. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Sa a wi. E sa k pa bon an wi. Gad gwosè dèyè yon timoun. Alò, pou gon nèg k ap jere l, l ap fè grimas, l ap fè tenten. Dèyè ti vagabon l ye pou l renmen. Ou ka imajine w yon timoun konsa, pou gon nèg k ap jere l, ki dèyè jere l li pa vle. Mwen menm, gon bagay m ap fè pou li. Li pa dakò jere nèg la, renmen ak patnè a, l ap pran ti valiz. M ap pran ti valiz la ba li pou l al lakay li. Yon bagay trè senp li ye. Trè senp li ye. Pa ti konpa non! W ap byen tande l la wi. Sa se yon chansonèt Michael Jackson wi. Yon chansonèt a zò. I don't wanna know she's together with you together. Oh! Gen son, gen son. This pistol, this pistol, just a quitting. Oh! Oh, yes, I know, yes, I know. Oh! Oh, yes, yeah. Ou pa ban m kouran non. Tann mwen, ou konnen kouran an mache l ap mache. M ap tann ou. M pa prese. I don't wanna know she's together. Men kouran m ap tann nan, e kote m kanpe a? With you together, epi mwen fèb. Ebyen sa m ap swiv la paske kouran pa filme m. Yo, m ap rale m bagay mwen la, pil la fèb. I don't wanna know. E kraze mwen. Ben, soti, soti. M pa konprann mèt la jodi a non. Misye byen travay wi. Gen tou detounen m nan Michael Jackson nan wi. Stop li, stop li, stop li. Again. Ou pa wè kòman mèt la byen pase nan kou a jodi a? Mèt, oh, sa, mwen m santi m fyè jodi a. Jodi a m resi jwenn yon premye fwa wi, nou byen pase nan kou a konsa wi. M resi jwenn yon matyè k fè m byen. Kraze m. Depi m konnen m lekòl la, m resi jwenn yon matyè k fè m byen. Kisa w konnen m renmen nan matyè yo? Misye byen travay jodi a wi. E lè la Zadil, li panse l ap vin moute sou mwen may. L ap vin di m asosi, qu'est-ce que la grammaire français? Kraze mwen. Byen jwenn, byen kontre. Gad la ou pran lari a vre mesye nènè ap bloke yon lari ap fè mwen gade pou jodi a m fon soti pou m antre mesye dat m deyò ap fè m pa ka antre lakay mwen m fatige menn bon jou lendi m pa travay e si m te travay jou lendi jodi a mesye m te mele depi maten m al kot timoun yo m al wè timoun yo anba pou m tounen lakay mwen la. Yon lari papa, nèg yo pran lari menn ap fè grimas, ap bloke yon lari, ap fè yon pakèt bagay epi pale, swit la pap fè yon pa. Pa pale, swit la ap ret la. Kite swit la rete. Lè l vle l ale, ale. Yon bon lari ap bloke yon lari, ap boule kawotchou, boule machin. Lè w boule yon machin, defisi pa mèt machin nan. Kounye a l al nan mòn li manje w. Li vann ou, ou tande wal di wi, li malfektè. Men ou menm tou pa wè se kriminèl ou kriminèl. Machin e ba moun dal gen de machin ou gen moun pou yon nèg boule l. Hum. Se ray ou genyen, nèg a boule machin nan, lè w tchwe l, ou bat li. Ou fè l manje sapara, ba yo rele twalèt. Li pa gen anpil lèt, li gen twalèt. Hum. Mesi. Ou gade panse l dous mesi. Bon, misye byen travay jodi a. Hey! Mwen pat panse sa pou li non, mwen m panse l pa fò wi. Si lè misye konprann l ap vin moute may! Ou asosi nan tout matyè, ki matyè w pi renmen m di matyè fekay. E byen jwenn byen kontre pase matyè sa li nan sans mwen. Ou wè l al poze m kesyon nan matyè fekay. Alò lè l al poze m kesyon nan matyè fekal. Li panse l te ka blaze w? Li panse l te ka blaze mwen. Epi m kanpe o linèt pou m reponn li kesyon yo. Ovè? Kanpe ovè. Ou wè lè li di m konsa, asosi, qu'est-ce que la grammaire française? E lè l te vin nan anglè avè w la? Mwen menm jou pase avè l la nèt. La grammaire française est le sang pour parler et écrire correctement de la terre, de l'art, de la nation, de la République. Konprann? Byen jwenn kote. De cette politique en Haïti. De cette politique entre sortie, opposition, échoué, parlement échoué. Lè l ap pale, bon, qu'est-ce qu'une montagne? M te la wi. Ah, bon, m pa di wat la non. M te pa dèyè. Ou wè m pa t pale pou li pa poze m kesyon pase matematik sèlman m konnen. M gentan konnen, li gentan konnen m konnen l tou. Li pa poze m kesyon sa. Ou sòt anpil wi baz. Wè chita nan ban dèyè a nèt, tout kesyon ap poze w panm. Oh, qu'est-ce qu'une montagne? Gad sa m fè. M nan lari m bliye achte yon mantole pou m antre. Onè, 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 onè. Pitit gason m nan. Oh. Nan gen gran bagay. Anfòm? N ap gade 100 tan. Ah, konn bagay yo. Ah, jodi a la m vin nan kay la la wi. Lakay la e pou ou pitit gason m la, lakay pou ou vin non. Lakay pou ou. Sa fèt pou nou tout. Ok. Ay. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, pitit gason m. Ah, Kòman w wè lari a la? Monchè, bagay yo di la, ou konprann, m oblije tcheke w la pou m wè kòman w ka mete m deyò. Paske se yon patnè m ki voye m vin la, ou konprann, malgre plizyè kote m tcheke la, ta sanble nèg yo pa tèlman sou men yo, yo di m, yo refere m la, yo di m la. Non, depi w vin la vre, pitit gason m, e sa k fè, depi lè l ap pale, l ap di w l ap voye w lakay Zabòt Simantò. Paske la, nou menm se konsa nou rele tèt nou, Zabòt Simantò. Simantò. Depi m konnen m manyen ti poul moun nan mwen menm m pase. Depi m konnen m manyen ti kabrit moun nan m pase. Men depi m pa manyen anyen m ap rete la jiska Jezi vini. Men kote isi a anyen pa fèt. Nou pa manyen anyen fèt. Pa gen pwoblèm non la. Men, pitit gason m ou vin move lè. Fò m di w sa. Paske jou sa yo nou pa travay. Sa k pase? Bon, jodi a la m pa t la. Nou pa travay jou lendi. Ou konnen w gen madanm, ou gen pitit. Malgre m pa, madanm nan li menm li fèk kite nou la. Oh, li kite nou? Ah, monchè, li mouri oubyen? Ki fèt, m pèdi madanm mwen. Men, nèg sa k manje madanm mwen, m gentan manje yo deja. M manje yo deja. Oh. Oh, ou manje nèg yo deja? Si m ta ouvè ba djim la pou m moutre nèg yo. Se paske jounen jodi a m pa ouvè ba djim. Lè w di m ou manje deja, sa vle di ou manje plizyè? M pa manje anpil non. Pa, la a se bouyi yo pa bouyi m. Nenpòt timoun ki pete sou granmoun, se vi li pa respekte. M achte l nan men moun. Ebyen, fò w fè yon jan fè yon bagay pou nou wi, paske mwen menm, m gon bagay pou m jere la, fòk m fè l. Se sa k fè m vin la, paske m soti lwen la pou m vin la. Kote w soti pitit gason? Ah, m p ap ba w manti la, m soti yon kote ki rele Senmak. Woy! Sot lwen. Sot Senmak, sa vle di m pran anpil kous pou m rive la, kote m rive a la. E, pase dèyè a. Di w ap konn dèyè a, di pou l ba w poud la pou mwen avèk boutèy dyab la, avèk frèt kach la. Pran pou ou? Di pou l ba bare w mwen. Paske nou menm, nou se fran ginen, depi w vin la, ou dwe jwenn travay, jwenn sèvis pou ale. Menm ke nou pa travay jou sa yo. Depi w gentan vini, se la ou pa t la. E menm sa? E sa l ban mwen wi. Ok. Bon isi a, se vini pou pa vini. Menm ke nou pa travay jou sa ou men depi ou vini, w ap jwenn sèvis. Ay, woy, kò a pa bon pitit gason m. Kò a pa bon. Ou te chita deyò a tèlman sòt, tèlman enbesil. Ou wè tout kesyon w t ap poze. Ou pa p pase nan egzamen non. Kès ki pa pase a asosi? Kès ki montay? Mwen, e pa montay la asosi. Kote l? Mwen montay nan tèt ou wi. Depi bagay la e depatman pa gen cheve ladan li montay li ye wi. E sak montay la e siman wi montay la. Ou wè zèb nan tèt mwen? Ou wè tèt mwen gen zèb? Ou wè tèt mwen gen pye bwa? E mon montay wi. Ebyen, lè w al nan egzamen yo di w qu'est-ce qu'une montagne? M ap di une montagne est une chauve qui située dans la tête de sosi. Ban m feu vert m eksplike w yon pakèt bagay. Tande w. Ou pa wè lè l ap fè labib ansanm avè m, lè l nan Èv Kotyèn. Efezyen 4. Efezyen 4, jen lespri vle pale ansanm avèk li, l ap di konsa, ou asosi, qu'est-ce que la Bible? M di l la Bible, c'est les choses qui a expliqué de bien et de mal, qui a expliqué kòman moun yo t al twalèt nan fwontyè a, qui a expliqué kijan Moyiz pa t gen lafwa, yo te pete fyèl Moyiz. La Bible a expliqué Goliath qui a bêtisé ansanm avèk la. Sèt anj. Sèt anj dans un, dans un. Ou byen pase wi, sosi. Again. Wè li. Ok. Ti gason m nan pa bezwen pè non. Non, m pa pè non. Ay, wi. Bò isi a, nou menm, depi moun nan vini, fò w jwenn. Sosi, lè m di yo mwen k pi fò nan klas la, yo pa kwè. Sa k pase? Ou pi fò nan klas la? Ou pa pwouve sa non. Bon, mwen ki an premye, en? Wè nèg ki rele Mackenson ki nan klas la? Ou pa wè nan mwa madi y ap pase a la? Nan mwa madi ak pase a la, ou pa wè ke m te fann lekòl la nan dikte? E fou bat mwen! Ou te byen pase, bon, si w te byen pase vre, m pral tounen sou lepase avè w. Si w te byen pase, m ap tounen sou. E ple manchèt. E ple manchèt, e pa nan reflechi, e ple manchèt, ban m. Manchèt, o, manchèt. E ple manchèt. E ple manchèt. E ple manchèt. Manchèt, BRA, POY, E, Z, U. La signifie la manchette, la signifie la manchette, la manchette qui coupe la tête, la manchette qui coupe la tête cochon, la manchette qui coupe la tête poule, la manchette qui coupe aussi, si vous êtes fâché, la tête toi. Eple ou. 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 Pou mwen se fò fò. Ou di m eple ou. Mwen m konnen w la, m konnen w la. Ou di m eple ou. Ou pou eple. Eben ou. Gen. Ou gen chans. Mwen m panse w pa, m panse w pa t fò wi. Eh, wè, wè son piyay m ye kounya. Wè di m eple ou. Eben ou. Wè nèg ou a? Ki nèg? Obimix. Oh, misye sòt wi. Se nèg k ap panse pou mwen anpil wi. Misye sòt wi. Misye nan klas la, ou pa konn la tout m fè devwa pou misye, misye pran zewo. Tèlman l sòt. Mwen fè l pou li wi, li pran zewo wi. Yon sèl kalòt se pa se pou l tande wi. Ou menm ki fè yon devwa pou moun nan li pran zewo. Sòt li sòt konsa wi. A tout m fè devwa. Ou pran zewo bòs mwen, ou pran zewo. Non sòsi, li sòt twòp. M pa ka fè yon devwa pou ou pou w pran zewo. Ki mèt devwa a? Kiyès ki fè l? Mwen k fè l pou li. Ki epi ki pran zewo? Ebyen e li k sòt la. Monchè pito m kite w la a wi. E si m pa kite w la l pap fè m byen. Ou ka fayi? Non. Fayi? Ou pa nèg tankou m fayi? Ban m. Paske mwen menm bò isi a, souke l. Fayi? Met men, met, met men anwo. Bon, isi sa nou menm. Lè nou pa manje, e jwenn nou pa jwenn. Santi men an cho. Di kalfou o, rele lwa m yo. Di kalfou o, rele lwa m yo. Ni kalfou papa, ouvè wout la. Mennen m ale souple. Pitit gason m. Wi papa. M ap vini. W ap vini? M ap vini. Avan m, a, ou ka ban m lakay kiyès ou ye la? Non, ou dwe ap vini. Se sa, m pa kwè ou ka kite m la pou w al soti. Non. M p ap soti. Ah, ok. Men, ou la poko janm kwè ki kote w ye la. Ou gon bagay ou vle fè m wè? Poko janm kwè? Ou gon bagay ou vle fè m wè? Mesye. Ban m fè w kwè. M ale. Kote w soti menm? M soti Senmak, m soti chèche. Senmak. M p ap fè sa. Ou se tout gason? Oh! Ou pa ka di m si m gason, on nèg tankou m pa gason. Ou se tout gason? Kòman m pa gason an? M pa fanm, ou wè m gen tete? Fon ti rale nan sa. Sòsi ou pa sispèk ou sanble yon bagay? M pral nan, hein? Ou pa sispèk ou sanble yon bagay, ou pa t konn te gade ti komik Alvin yo? Ki Alvin? Ti komik. Sa w vle di pa la? Ou sanble avè l wi. Tèt koupe wi, lè linèt la nan je w. Alvin m ye? M pa di w Alvin, men ou ka menm papa avè l. Ok. Nan leson an tande. Nan leson an. M pa prale jodi a. Epi, wa sonje m di w m nan leson an. Egzamen pral rive. Egzamen pral rive Sòsi. Mwen m gentan gen anpil bagay nan tèt mwen wi. M gentan chaje la wi baz, m chaje anpil wi. Sonje m di w egzamen pral rive. Epi egzamen m ap tann. Si w pa pase m pa responsab. Sòsi. M pa gen. Bon mwen. Nan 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 Tèlman sòt, gade pou pwezi w pèdi. Non, m pa renmen pwezi. Gade pou pwezi w pèdi. Gade pwezi. Wè pou pwezi sa w pèdi, nou pa ton sòt. Depi m piti m pa abitye a pwezi non bòs. Imajine w mennen yon bagay yo ba w repase sou li, repase, repase sou li poutèt sa ou pèdi, ou pèdi 10 pwen nan egzamen an. Oh. Kòman m ba w. Yon bagay lakay mwen tout jounen m ap fè repetisyon ansanm avèk ou pou Ou pa raple w istwa sa lè ti pitit la te renmen avèk ti pwason an ki te nan dlo a. Chak tan yo voye l al dèyè dlo se koze l al koze lanmou l al fè ti pwason an. Ou bliye istwa sa? E pa bliye m bliye l mwen menm. Alò kounya pou pa wont pou pèdi 10 pwen poutèt sa nan egzamen. Sòsi, depi w tande w pa konn bagay la, ou mèt te fè l wi pwofesè a p ap ba w pwen an non. Sa w ban m la a? Langyèt. Ou sòt anpil wi bay. Kòman m sòt la Sòsi? Sòsi, e pa nan reto non ye la? Oh non, m pa nan rale bagay. Bon, m mèt fè, ok, m mèt kite sa. Ann fè sa travay la, m pa nan rale. Oh. Ra, wè sa, m pa montre w kote mwen menm bò isi a nou pou nou pa jwe. M ap debouche w aprè lafimen. Oh!